Hello guys, kòman nou ye? Nou anfòm? PCA Jean Roy nan kay la. Maten an nou pral pale sou yon videyo trè enpòtan. Kote ke videyo sa li pral ede w konprann yon pakèt bagay ki te kache anndan kesyon vwayaj ou. Pa egzanp, nou menm nou bay tèt nou misyon sa pou nou ede anpil moun. Non sèlman achte biyè ou e konprann lè w ap vwayaje, retire yon pakèt mit nan tèt ou ke anpil ajans pa janm esplike moun yo. Kote ke yo ka fè ekonomi, kote ke yo pa ka fè ekonomi. Paske sa ajans lan bezwen, se kòb ou an l bezwen. Men li pa gon ekip bagay ki kache pa dèyè sa w ap fè a, li pa janm esplike w. Men maten an, nou pran dispozisyon nou pou nou enfòme w tout sa ki toujou kache, tout sa yo toujou kache w pou pa konprann. E k ap pèmèt ou fè plis ekonomi, k ap pèmèt ou achte biyè w nan bon pri. Kote ke w pa depanse kòb lè w ap vwayaje. Ou pa depanse anpil kòb. Nou se PCA Jean Duray, nou pral pale de vòl dirèk, nou pral pale de koneksyon, nou pral pale de eskal maten an. Nou pral pale rapid, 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 rapid pou videyo a pa twò long. Ok zanmi mwen. Avan menm ke nou ou fin gade videyo sa, m ta renmen ke ou aktive klòch notifikasyon an pou chak videyo ki tonbe, pou kapab jwenn yo. Paske Facebook ap anonse w chak videyo nou lage yo. Kòmante, pataje, di nou kote videyo a rive. Pou yon lòt zanmi tou kapab jwenn videyo lòske w pataje. Epi yon lòt bagay m ta renmen w fè, kite yon mesaj, di nou sou ki sijè, sou ki sijè ou ta renmen nou pale pou ou nan pwochen videyo n ap fè a. An nou fè pataj sa. Ann ale dirèk kote nou vle rive a. Vòl dirèk ki sa l ye? Pa egzanp, ou w ap viv Ayiti. Ou ta renmen rantre Kanada. Ou ta renmen rantre an Frans. Epi, oubyen ou ta renmen antre Brezil. Ban m pran egzanp Brezil ki pi fasil. Pa egzanp, ou Ayiti, ou ale nan yon ajans de vwayaj. Epi ou al achte yon biyè. Ajans lan di w, kòman ou ta renmen vwayaje? Èske se vòl dirèk oubyen ou ta renmen fè koneksyon? Ebyen, ou di ou ta renmen vwayaje, kèlkeswa sa li chwazi l ap bon pou ou. Men, ou konnen ke si w te chwazi koneksyon, ou te ka fè plis ekonomi, men w ap mwens, w ap plis fatige. Vòl dirèk la, se lòske ou soti Ayiti, ou antre Brezil, avyon an pase dirèk l antre Brezil. Pa egzanp, li kapab pase nan yon lòt peyi, li desann, men li pa pran anpil tan. Swa ke gen moun, se yon bagay l ap fè, rapid vit, li fè l, li ale. Donk, ou pa mize nan wout. Lè sa tou, ou achte biyè a plis kòb, men ou mwens fatige. Pa egzanp, mwen ap achte biyè m nan, m ap vwayaje nan mas. Mwen rive nan ajans lan, ajans lan di m konsa, monchè, w ap peye biyè sa a tan kòb, paske se yon vòl dirèk li ye. Pa egzanp, m peye biyè a 10 000 reyais, paske se yon vòl dirèk li ye. Men li pa janm di w poukisa. Lè w achte biyè a vòl dirèk la, ou pa depanse, ou depanse anpil kòb, jan m sot di la, ou mwens fatige. Men tou, ou konnen ke si w te fè koneksyon avèk yon lòt konpayi avyon nan lòt peyi, ou t ap depanse mwens kòb. Ok? Donk, se sa nou kapab di ki yon vòl dirèk. Se pran avyon, ou vin Brezil, w ap sot Ayiti, ou pase nan yon peyi, avyon an desann, li pa pran anpil tan, oubyen tou li pa desann ditou, l ale dirèk, epi tou ou rive Brezil nan yon ti moman. Ou pa fatige. Men, lè sa tou, ou depanse plis kòb. Pa egzanp, koneksyon. Koneksyon an, ou fè li de Ayiti, Kolonbi, Kolonbi, Brezil. Pa egzanp, ou te vini nan, ou te achte biyè a nan Copa pou sot Ayiti, men lòske ajans lan di avyon ap fè koneksyon avèk yon lòt avyon, w ap desann Kolonbi oubyen w ap desann Bolivi, oubyen w ap desann Panama tou, paske peyi sa yo se de peyi kote ke avyon ka desann, ebyen w ap repran yon lòt konpayi avyon. Ou ka pran Azul, ou ka pran Avianca, ou ka pran Gol. Ou ka pran plizyè lòt konpayi ankò pou kapab rebalanse. Men lòske ou pou fè koneksyon an, ou fè sa k rele check-in. Pa egzanp, ou desann Copa ke ou te sot Ayiti a, Panama oubyen Bolivi, ou fon ti, ou fon bon valè tan nan ayewopò a, paske lè gen koneksyon nan yon vòl, avyon an pran ti tan pou l vini. Ou ka gen tan pou manje, ou ka gen tan pou benyen, ou ka gen tan pou vire nan vil kote avyon an desann nan, pou al achte kèk ti bagay, pou al vizite, pou fè kèk ti foto nan plas yo, ou ka fè, sou plas yo, ou ka fè kèk ti foto. Ou ka fè yon pakèt bagay, ou ka gen tan pou menm dòmi. Ok, sa pral depann de lè avyon an, paske l konn pran 1 èdtan oubyen 2 zèdtan, 3 zèdtan, o plis tou, pou fè, pou retounen, anbake ankò, pou rive a destinasyon. Men tou, lè sa a, vòl ou dire, ou depanse mwens kòb, men ou plis fatige, kon sa m ta di, paske ou fè anpil tan nan wout, ok? E pafwa gen moun nan, li konn yon ti jan ansyoz, pa egzanp, li konn yon ti jan cho oubyen li gen yon bagay, li prese prese, li oblije pran vòl dirèk la paske l bezwen rive kote l pwale a. Paske sitou, nòmalman, lè w ap fèk vwayaje. Tout moun konnen sansasyon lè w ap fèk vwayaje, kòman sa ye. Ah non, ou bezwen rive pi rapid, m bezwen, gade, m bezwen rive a destinasyon, m achte l vòl dirèk paske m bezwen wè peyi kote m pwale a. Ok, donk, se sa ki yon koneksyon. Ou fè check-in, kisa check-in nan ye? Donk, se lòske ou antre nan ayewopò a, ou konfime prezans ou, ou di ke jodi a ou disponib, ou ap la, ou la pou vwayaje avèk konpayi avyon sa. Ok? Donk, pa bliye m di koneksyon an, m sot pale de vòl dirèk, m sot pale de koneksyon. M rete kwè de la, nou konprann sa ki vòl dirèk avèk koneksyon. Nou pral pale maten ankò sou sa k rele eskal. Lòske ajans lan di w, ah non, avyon an ap fè eskal wi, nan tèl peyi. Ok, kisa k yon eskal? Yon eskal se lòske avyon an desann, men ou toujou ret anndan avyon an. Li, swa ke li gen yon ti pwoblèm teknik l ap jere, swa ke li gen moun k ap desann, ou menm ou toujou ret anndan avyon an. Li p ap pran anpil tan. Rapid vit l ap fè sa l ap fè a. Swa ke gen yon lòt kategori de moun k ap monte nan avyon ke ou soti Ayiti a pou rantre nan peyi kote ou prale a. Men li pase nan yon peyi pou l fè eskal, pou l regle kèk bagay. Donk, m panse ke videyo sa a, li te enpòtan. Si w ke li te enpòtan pou ou, w ap pataje videyo a, w ap kòmante, w ap like, w ap aktive klòch notifikasyon an pou chak videyo nou lage ou kapab jwenn yo. Nou se PC Agence de Voyage. Nan domèn vwayaj, nou ba w tout enfòmasyon pou w pa rete san konesans de sa w ap fè a. Paske nou ta renmen ke ou konprann sa w ap fè a lòske ou achte yon biyè, ou pral tèl kote. Ankò, nou toujou pale de Evite pote de bagay ki ka blese moun nan malèt ke w ap pote nan do anlè nan avyon an. Pa egzanp, malèt kote w ap chita. Yo p ap otorize w pote kouto, yo p ap otorize w pote jilèt, yo p ap otorize w pote bagay ki ka eksploze. Evite pote bagay sa yo pou w pa gen pwoblèm lè w ap vwayaje. Petèt ou te ka ale pi rapid, men alèd de sa yo, y ap poze w de ti kesyon, sa ka fè ou pran ti tan nan vwayaj ou. Donk, evite avan menm pou w pa tonbe anba sanksyon. Nou se PC Agence de Voyage. Ou kapab kontakte nou nan nimewo sa a, +55 66 9 22 56 595. Ankò, m ap repete l, +55 66 9 22 56 595. Pou w kapab rantre an kontak ansanm avèk nou, ou kapab ekri nou sou imèl ajans lan, pcagencedevoyage@gmail.com. Nou se PC Agence de Voyage ankò, nou kapab ede w nan vòl ou, nan tout sa w ap fè, w ap òganize pou w kapab vwayaje tèt frèt, kalm, san tèt cho, san pwoblèm, san okenn difikilte. M ale, m rete kwè n ap rejwenn nan yon lòt videyo ankò. Pa bliye, kite kòmantè a pou di nou pwochen videyo n ap fè a, sou ki sijè ou ta renmen nou pale. M ale, tchaw tchaw!